Jésus, L'Éternel dit à Abraham, va-t'en dans ton pays, de ta patrie et dans la maison de ton père, dans le pays que je te montrerai. Amen, amen. Je ferai de toi une grande nation et je te bénirai. Je rendrai ton nom grand et tu seras une source de bénédiction. Amen, amen. Je bénirai ceux qui te béniront et je maudirai ceux qui te maudiront. Et toutes les familles de la terre seront bénies en toi. Amen. Jenny? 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 Wi. Kilè chè mwen? Shannon? Wi? Antre non. Dat m ap tann ou la, pitit. M panse w pa t vin ankò, wi. Dòmi pito al avè w. Mwen t ap dòmi, e sa fè m pran plizyè al la. Se ke m fatige. Bonswa. M kouche, m ap tann ou, sa va pa janm vini. Kounye a dòmi te pran m. Chita non, pitit. Ou egare nan dòmi. Ou tou egare vre. E sa m wè, kòman w ye la? Wouyy, anfòm ou konnen. Leve w, leve w, leve w. Banm di depi maten an, m ap tann ou m pa janm wè w la. M gen zen pou ou. Hey, ou bèl wi, chak jou w ap vin lakay mwen tankou limena. Ou pa janm vin lakay mwen non. M ap vini pitit. Nan jou la m sipoze al lakay ou wi. Kòman w ye? Lakay mwen. M kontan wè w. Fi ap dòmi pou l bèl konsa. Epi ou konnen. Ou pa ka pa bèl. Ban m zen non, ban m zen. Kòman mesye an ye? Li anfòm wi, li vwala. Li anfòm. M di w pa sòti deyò avè w, ou mèt chita sou kabann nan pitit, ou mèt alèz kò w, alèz kò w. M alèz wi. Bon mwen menm konnen pa gen tan, m konnen w depi w vin la w pa janm rete menm. M pa twò rete vre non. Sa w konnen, avan m dòmi, m fè yon dominasyon mwen se mwen menm k ap mache bay levanjil nan tout lari. Wi, m ap mache preche. M sezi bagay sa paske mwen m poko kwè yon bagay konsa. Oh, sa se yon bèl revelasyon l ye wi. E sa m te ka di w, ou konnen. Ou poko prè, men Bondye li menm li pran moun li jan l vle. Wi, m dakò, m konn sa men m poko prè. Se ou menm ki poko prè cheri. Lè Bondye deside pran yon moun, li pa konn ni lè moun prè ni lè l pa prè paske depi jou la rive l ap met men sou ou. M konn sa men antoulèka, m poko prè pou bagay konsa. Sèl sa m te ka di w se yon bèl revelasyon li ye, ou mèt pran an konsiderasyon. E pastè yè avan yè swa prèske chak jou m dòmi m ap fè yon sèl revelasyon. Bondye ap revele w pitit. Bondye konn pitit. Woy, m poko prè pitit, m poko prè, m Oh, w ap di w poko prè, ou menm k ap di sa wi. Ah, e pa nou men. Nou poze, n ap tann Evras men. Apwa fouch, bay. Men men. N ap jere bay. Bay bòs mwen, mwen gade doub chèn, mwen menm bay chèn. Men tande, ou pa konnen se ou ki pi gwo chèf la? Yo, an pasan papa, kòman w ap jere biznis lan menm? Ah, m pa konprann non, nèg yo poko, m poko ka fin reyini nèg yo non menn. Ou poko reyini youn toujou? Non, m poko ka, paske nèg yo, m pa ka konprann yo menn. Paske m pa pran nenpòt nèg pou nan baz mwen menn. Serye? Wi menn. Monchè ban m di w, gen yon blòdè la ki rele Kore, misye Kore misye rele. Men misye se yon nèg fò m siveye. Ah men, sa misye fè? Non men w konnen mwen avè w e de tèt nou ye nan blòk la, nou pa vin bay ti jèn kraze biznis nou non. Alèz. Kraze pwojè nou. E pa w pale. Paske nèg sa yo se pa w jere. Anben frè, an pasan menn, so, nou pa Nou pa prete. Nou pa pale, nou pa pale. M al apousuiv, tande. Pa gen cho. Ye. Bon jan sa ye, depi m renmen w. Men bon jan sa ye, vle fini nan men w. Men bon jan sa ye, vle fini nan men w. Tankou yon kreyon, vle fini nan men w. Tankou yon kreyon, vle fini nan men w. Tankou yon kreyon, vle fini nan men w. Nenpòt jan sa ye, vle fini nan men w. Nenpòt jan sa ye, vle fini nan men w. Nenpòt jan sa ye, vle fini nan men w. Sa tan mèt move, vle fini nan men w. Sa tan mèt move, vle fini nan men w. Sa tan mèt move, vle fini nan men w. Sa tan mèt move, vle fini nan men w. Konnen nou la, nou la n ap boukannen glas, man. Sa k cho, man. Sa k fè w klere konsa, man? Bon, sa fè may nèg ap mete, man. Nan peyi di sa. Ah, ou ta di m met yon ti may tou, man. Byen rèd konsa, man. Bon, ou konnen, lari a e sa l mande. Ah, ou rèd vre wi. Men an pasan, sa k pase, man? Sa k cho? Eh, ou pa ou rekonèt Mak, wi? Wi, se Mak, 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 Mak. Kyèt, ah, Mak se yon nèg ki saj. M rekonèt misye. E mwen m ap rele l, m pa jwenn li, m te pase bò lakay li, m pa gen kontwòl li. Men big patnè, man, ou konnen bòs. Misye yon bòs li ye. Mak wi, man. Oh, ah, monchè, ou konnen misye bòs, se bòs mwen ye. Oh, afè la m ap vini a Mak, men Mak pa janm di m sa non, man. Ah, mwen, nèg la pa fè piblisite, monchè. Ou konnen se yon nèg ki saj, ki poze l, man. Ebyen, sa k pase menm? Mete m kote nou menm. Ah, mwen, ou konnen bagay yo pa antre priyè, bagay yo pa fasil konsa jan w panse a non. Ebyen, ban m done yo. Ah, ben, e sa pou fè, man, pran telefòn mwen, so. Ebyen. N a pale, man. Ebyen, pa gen pwoblèm. Ok. Ebyen, pa gen pwoblèm non, bro. So. Poze, poze, poze. Yo, yo, pa gen. Ay cho, non? Yo. Yeah. Menm jan l di nan pawòl li, la foi vient de ce qu'on entend, ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. Ooh, sa k ap fèt? Ebyen, m kontan. Poukisa ou di ou menm tou a? Paske kwa, sa vrèman. An pasan, ou konnen m felisite paran w. Ok, poukisa? Paske m wè yo gen yon bèl jèn demwazèl ke yo fòme. Men m felisite Bondye an premye. But jodi a yon bagay m vle di w. Ou konnen m a la rechèch yon moun pou m sèvi l. Wi, men se depi moun lè m wè w ap vini an, m di moun tankou w, ou se moun ke m wè m te ka sèvi m. Men m konnen jèn fi yo le pli souvan yo toujou di gason se blofè. Men menm m pa yon nèg ki blofè. M se yon nèg, mwen kwè nan travay mwen, m kwè nan tèt mwen tou. M kwè ke lè m pran yon jèn demwazèl kòman pou m jere l. A non pou sa non, gason blofè. Trè byen. Men pandan w di yo blofè a, èske yo gen koko deja oubyen yo gen fè abi deja? Non, m te deja ap pale de. Ok, ok. Men an pasan, mwen p ap twò rete. So, M pa telefòn sou mwen, m pa konnen lè nou rankontre nan espas la, but m kapab toujou pale ansanm avè w, si m kapab toujou rele w, èske l p ap deranje w? Non. L ap deranje w? Men non an se Mak, wi. Non se Stacy. Wi, ok, m kontan wè w, Stacy. Ok, anchante. Ok. Kore! Bro. Te tèlman bezwen w. Ebyen, se yon reyèl plezi pou nou. Sa k ye menm gason, sa w fè menm? Ah, ou konnen menm. Nou la n ap met may. Chèf ou ye, gade rad rad ou chèf ou ye. Ou konnen. Ebyen, men ti bout sa papa, ou valide nan vil la, wi. Kòman biznis lan? Kòman w ap jwe ak game nan? Kòman mouvman an ye menm? Pale m. Ou konnen. N ap met may pou n viv. Yon peyi difisil. An pasan, ou konnen pandan m te deyò la, m t ap mache. Si w ka manyen m, manyen mayo sa pou wè. Oh, e pa mayo w mouye menm? Anben sa avè l m fè tout pakou m. Sa k pase menm? Mayo travay mwen, mwen, ou wè bon twal li ye. Mwen m konnen konsa m ye depi lontan. Non men pa gen rasis. E mouvman an, travay la se avè l m ka jere. Se li k pi byen. Monchè, m gon bòs tou, m gon patnè m. Misye se yon bòs li ye. Men mwen m konnen m bòs tou, m sou tèt misye. Monchè, misye Schneider. Schneider? Oh, Schneider. Apa w etone? Pa di m ou konn misye non. Mwen konn Schneider. Kote w jwenn a misye? Ah, avan m te kwaze a misye. Bò Highway lan. Èske w tande misye pale m mal menm? Ah, misye pa pale w mal. Misye ap pale m de ou, m di kèt. E pa mak men. M di kèt. Ma mak men avan è, men. Yo pa di m si m fè mouvman sa yo non. Men misye trèt tou. Bon, jan m wè misye ap pale a, m pa rete kwè se yon nèg ki trèt non. Ah, fò veye misye. Welele, ala pousib. Se bon pawòl ou di m la? Oh, oh! Pa veye misye pou wè. Misye nèg wè, li pap mal pou trayi w. Ebyen, kòm e patnè m ou ye, ou pa ka. Bon, mwen m pap rete, m pap rete. Pa gen pwoblèm non. M pap rete. Jenny! Darline! Oh! Kòman w ye? anfòm wi. Sa k ap fèt la? Pitit, on ti kouche m te fè la wi, m te pou kò m la. Sa m wè la wi. Oh, ou bèl. Pa pase m ap pase m di. Kòm m ret nan zòn nan, m tou pase wè w. Tèt chaje, m kontan wi. M rete la pou kò m depi maten pitit. M wè m pa fè anyen, kounye a la m kouche m t ap panse la. Kot lòt moun yo? Ah, tout moun sòti, ou konnen. Mesye al travay, mwen k la. Jodi a e jou konje m. Panse, pitit. A kisa w ap panse la? Ah, ou pa ka pa panse non. Jan peyi a ye la pitit. Tout pwoblèm nan kò l. Ah, peyi a gentan konsa deja, pa gen panse. M kontan wè w, e sa w regle, di m non, sa k pase? Pitit o, limena k ap fèt? Ki bon sa, e fò. Wouyy, kòman aktivite yo ye pou ou menm? Tout bagay anfòm. Sa w fè a travay lan kounye a? Tout bagay oke? M kontan wi. Enben, m prale wi, paske mwen tèlman rete, pase m ap pase. M kontan anpil, anpil, anpil. Ebyen oke. M kontan wè w, m pa konn kilè n ap wè ankò. Pa gen pwoblèm non. Dakò cheri. Pridan, m pa mete w deyò non. Dakò. Wouyy, depi maten m kouche. M kontan wè l, antouka l bèl. Ala bon sa bon, se lè yon moun aksepte Jezi. Ala bon sa bon, se lè yon moun bay Jezi lavi w. Ala bon sa bon, lè yon moun rekonèt lotorite de Dye. Ala bon sa bon, lè yon moun rekonèt se Bondye ki te kreye w, fò w sèvi l, fò w bay Bondye glwa, onè li merite. Men kòman w ta vle pa yon kontèks. Frè m, vini m pale w, vini m pale w, vini m pale w. Patnè, patnè, patnè a Jezi bezwen w, Jezi bezwen w. Paske pa pi yon kontèks Jezi bezwen w. Paske mwen w trè jèn, m pa konnen m ap bay, men se pa lajan m ap bay, se pa manje m ap bay, men m ap fè w tansyon ke Jezi gen pou l retounen. Depi lè m tou piti, m tande yo di Jezi ap vini, men m prèske gen laj Jezi te mouri an, mwen poko janm ka wè l. E anplis tou, ou di Jezi ap retounen, men ou menm, pou ki rezon ou pa rete yon kote, epi pou tann Jezi vini, se nan lari a w ap mache? Fò m travay, paske se pou li m ap travay. Paske mwen menm nan moman sa, mwen se reprezantan Jezi sou latè. Mwen se yon anbasadè. Women 8 vèsè 31, kisa l di w? Li di w, que dirons-nous donc à l'égard de ces choses? Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? M ap di w pawòl. Pandan se tan w aksepte Jezi, ou deja pou li deja. Satan pa ka takinen w, Satan pa ka takle w. Men si w pa nan Bondye, pandan w ap mache, Satan aleksteryè de ou menm, l ap takle w, l ap veye w, tandiske l ap bat pou vire fas ou. Kisa pou l fè pou l kapab detounen w, pou l manje w? Men si w se pa Jezi, ou konprann, le sang de Jésus kouvri w, le sang de Jésus anvayi w, dyab la pa ka fè w anyen, Satan pa ka fè w anyen, frè m. Li posib jodi a pou w ta bay Jezi lavi w. Men, si e pa t Jezi, m pa t ap fèt. M panse ke se Jezi ki mete m sou tè a. Jezi konnen li sipoze fè tout sa ki esansyèl yo pou mwen. E m panse ke Bondye fè m gras deja. Paske li toujou ban m rad pou m mete, li toujou ban m manje pou m manje, li toujou ban m dlo pou m bwè. Men m panse ke Jezi konnen ke m ap viv. Men tande, ou leve ou jwenn dlo, ou jwenn manje, ou jwenn pyebwa, ou jwenn tout bagay. Nou pa pale w de bèl machin, nou pa pale w de bèl mezon, nou pa pale w paske sa yo se mirak yo ye. Èske w konnen mirak sa a gen lòm ki kapab fè mirak sa a? E sa k fè maten an, Jezi li menm li voye m atravè lari pou m anonse labòn nouvèl retou de Jezi. Men maten an se dwa m pou m anonse w paske mwen, bon, m trè jèn, m pa gen lòt bagay m k ofri w. Se pou bay Jezi lavi w, se pou aksepte Jezi, se pou konprann Bondye li menm ki te kreye w la, ou konprann? Bondye ki te kreye w la, se pou leve zye w gade syèl la, gade tout bagay ki sou latè. Kilès ki fè yo? Se Bondye ki fè yo, li prepare pou nou avan tou, ou konprann? Paske Bondye te konnen li ta pral kreye lòm, ki sa l fè? Li fè preparasyon pou nou, li mete tout bagay, li mete dlo, li mete manje, li mete pyebwa, li kreye zannimo, li kreye tout kalite bagay. Men lè w panse de mirak sa yo maten an, ou wè w pa dwe rete deyò a. Men, antoulèka, si se Jezi ki te voye w la maten an, e pa nan solèy cho sa l t ap voye w. Antoulèka, m ale, m ale, m ale. Frè m, gade non, gade non, tande non. Fò w tande, fò w tande frè m. Antouka frè m nou pa gen lòt bagay pou n ba ou, m anonse w Jezi ap retounen. Prepare w pou tann retou de Jezi. Paske pawòl la, pawòl la se limyè l met nan nanm ou. Pawòl la gen yon pakèt bagay li fè pou ou. Paske la parole c'est la lumière qui cause à tant de fois. Paske otan ke w ap viv sou latè, Ou pa gen Jezi nan lavi w. Ou pa respekte grandè Bondye, e to kòmsi m ta di w pa zafè pa Bondye. Paske Bondye li menm, kote l chita sou twòn li an, l ap obsève tout sa k ap fèt sou latè. L ap obsève le bon, l ap obsève le movè. Men kite m di w yon bagay, nou pa gen dwa rete n ap kontwole tout sòt de bagay, n ap swiv bagay, men nou pa janm respekte grandè Bondye, nou pa janm konnen pouki Bondye kreye nou. Bondye te kreye nou menm, se pou glwa onè li merite wi. Paske, kisa? Li pa manje menm manje ansanm avèk nou. Paske l te kreye manje pou nou. Li kreye tout bagay. Bondye sitèlman renmen nou, li kreye yon kokoba ki rele kokoye, kokoye. Gade kòman l anseveli l pou l ban nou, pou nou sèvi. Men poutèt kisa nou pa obsève lapawòl? Poutèt kisa nou pa obsève lapawòl? Paske pawòl Bondye li grandi w, li grandi nanm ou, li grandi lavi fanmi w. E tou kòmsi m pa kab di w, Bondye li kontwole tout sa l mete nan ou menm, tout très cheve nan tèt ou, li depan de Bondye. Paske lè w rete, w ap mache atravè lari, ou leve maten ou manje, lajounen ou manje, aswè ou manje, ou al dòmi, gon pi gwo mirak ki fèt ankò. E lè w reveye apati de minwi, w al fè w bezwen, w al irin, ou gen dwa fè tout bagay. Men w tounen w al dòmi. Kiyès ki fè w dòmi? Èske se ou menm ki fè w dòmi? Pandan w al dòmi, ou te ka rete tou dòmi. Men Bondye konnen pou w reveye, li reveye w apati de 3, 4 è di maten pou w ale nan yon travay ou. Men menm jan tou, panse a li menm tou, panse avèk mirak sa yo. Paske w gen dwa malad, ou bon, ou rive nan yon distans ou an koma. Bondye wè w poko nesesite pou mouri, tandiske l pase w pa leprèv, li pase w pa leprèv, li retounen w sou latè pou w vin viv ankò. Paske ou gen dwa an koma, yon moun ka panse ou mouri, ou pa mouri vre, ou an koma, sa vle di w ap viv, ou rive nan yon espas, w ap kontwole Bondye, li menm l ap kontwole pou ou, li gen yon aparèy k ap kontwole li, li bezwen retounen w vin viv sou latè. Lè l retounen w, kisa w ta fè? Ou ta swiv li pazapa. Ou ta swiv li pazapa. Se pa afè pa w ou pa t ap regle. Frè m, frè m, pitit gason m. Bon, m gen yon gwo bagay m ap ofri w maten an. M ap anonse w lapawòl de Jezi. Èske w pa kwè Jezi Kris gen pou l retounen? Wi. Men w kwè l ap retounen. Kisa w fè? Èske w fè lapè avè l deja? M fè lapè, m batize. Ou fè lapè w avè l, ou batize. Antouka, m kontan. M kontan frè m. Kontinye rete. Pa rete deyò a. Se menm jan tou w ap mache atravè de lari, anonse la bòn nouvèl de la pawòl de Jezi. Anonse levanjil. Lè w ap anonse levanjil, paske lè w konvèti, ou gentan batize, e tou kòmsi se lekòl ou ye. Se lekòl ou ye, w ap travay. Ou konprann? Pandansetan ou menm ou gen levanjil, ou gen levanjil ou pa gen l pou ou menm sèlman, men ou gen l pou bay, pou bay, pou bay, pou bay, pou pataje. Ou gen dwa pa gen lajan pou bay, ou gen dwa pa gen manje pou bay, men pawòl la se pou nou bay li, pou nou anonse le retour de Jésus. Antouka, si ou genyen, bay sa ki pa genyen. Paske lè w ap bay li, y ap mande w lajan, w ap di non m pa gen lajan, m anonse w Jezi Kris gen pou l retounen. Paske pa bliye, nan kontèks pawòl li, li di w, ou gen yon nanm a sove, ou gen yon syèl a ganye, ou gen yon lanfè pou evite. 3 bagay sa yo, w ap fè chwa de youn ladan l, sa ki pi bon pou ou. Ke Bondye beni w. Paske lè w rete, w ap viv. Ou pa konn kòman w ap viv. Ou pa konn kòman w ap viv. Kite m di w, ou pa konn kòman w ap viv. gason m ye. Kanmenm fò nou fè yon ti pale. Pitit men travay m pa fè nan kay la. Ah, pitit, e pa sa nou vin regle. M kontan Nadou. Mezanmi, sa fè kèk jou, kèk tan nou pa wè wi. Kèk tan madanm, kèk tan. M kontan, gade ou bèl. Mèsi, ou konnen. Sa k regle, kòman aktivite a ye pou ou menm? Nou la, nou la. Nou ap fè kò wi pitit, n ap byen fè menm ke nou p ap ka twò rete. Men n ap fè yon ti tan pale paske sòti m ta pral sòti, mwen m pa gen okenn moun nan kay lan, ou konnen. Mesye al travay, epi tou m di ban m fè yon ti mache paske ou konnen. Medam yo toujou ban m baz, ou konnen depi lontan m pa renmen sòti. Ok. Antouka m kontan, m kontan cheri. Kèkfwa gen de lè n al travay, gen de lè nou poze nou lakay nou. Nou pa pran lari paske ou konnen peyi a pa bon. Non. Moun pa mache san bezwen non. Fò w jere sa. Se al travay epi tou si gon bagay ou bezwen ou pran lari ou pa pran lari konsa. Chita ou antre ou tann demen si Dye vle ou pral travay ankò. M kontan anpil, m kontan, m kontan. Ou bèl. Mwen menm tou. Mèsi, ou menm tou. Ou konnen sòti m nan wè sòti ki fè m bèl konsa wi. Sa w di m la piti. Aprè sa kouche m konnen tout jounen m kouche mwen kouche twòp. Ok. Peyi sa pa ofri moun anyen. Anyen. Kòman aktivite ou ye menm? Nou la, nou la. Kounya la mesye ap fou pou ou wi. Pitit o, ou konnen bagay yo deja. Ou konnen depi nou wè fò n pale de ti koze. Antouka nou pap twò rete non. Paske ou konnen m gentan gen randevou a moun ki t ap tann mwen deja. Kounya la men ou konnen akoz m vin wè avè w la nou pa ka pa fon ti pale. Mwen m di m fò m fon ti antre m pa ka pase l pou m pa antre. M kontan, m kontan. Mwen menm tou piti. Dakò cheri, genlè m pral mete w devan. Ok, n a wè w lòt jou. Ok. Pral mete m devan piti. Ok. Wè kay la piti.